Aprè w fin gade videyo sa a, m pa kwè w ap janm achte pèmanant met nan cheve w ankò. Paske rezilta pèmanant lan ap ba ou a, cheve siwo a, lè w fin itilize resèt sa nan cheve w, se menm rezilta w ap jwenn. E sesi de fason natirèl, san efè segondè. Ann ale! Nan bòl sa nou wè m gen diri, ebyen m pral itilize 4 kiyè diri. Kèlkeswa diri a, ok, li te mèt diri chela, diri peyi, kèlkeswa tip de diri a. Nan chodyè la mwen mete 2 tas dlo, ok. M fè yon ti bwase li, apre sa mwen pral mete l sou dife. M ta renmen pandan ke wap gade video sa pou w edem pataje video a paske lap itil anpil fanm parèy mwen sitou pou medam yo ki pa vle mete pèmanant nan cheve yo. Lè diri a rive nan nivo sa m pa kite dlo a sèch nèt non mwen retirel mwen metel frèt. Apre sa mwen pral mikse diri a avèk tout ti dlo ki te ladann nan. Jiskaprezan, nou wè se diri, sa vle di tout moun genyen diri lakay yo. Kounye a la m konnen nan kòmantè yo pral mande m, èske si w pa gen miksè, èske w ka blende l? Toutfwa, ou ka eseye blende l. Men blende l yon fason pou yon grenn pa ret ladan l, pou l vin pat konsa, ok. La nou wè la m gentan ap fòme pèmanant natirèl mwen an. Aprè ke m fin byen mikse l kounya, sa m pral fè, m pral remete l nan chodyè la ankò, ok, pou m te ka kontinye ansanm avèk rès pwosesis la. La nou wè m genyen mayizena, amidon mayi, tout moun konnen nou ap jwenn li nan tout sipèmache. Mwen mete yon ti kiyè Epi, mwen dilye l nan yon ti dlo. Apre sa, m ap mete li nan melanj mwen an, nan diri ke m sot mikse a. Lè m fin mete l nan diri a, oke, mwen byen melanje yo avèk kiyè la. Apre sa, m pral kite l fè anviwon 2 a 3 minit sou dife. Fè atansyon sèlman pou anba li pa boule. Paske fò pèmanant lan li bèl, li blanch. Apre ti tan sa l fè sou dife a, kounya la mwen mete l nan yon resipyan, ou ka mete l nan kèlkeswa resipyan, mwen mete l nan yon ti bòl konsa. Pa la swit, m ap ajoute yon kiyè lwil de koko. M konnen tout moun k ap swiv mwen sou paj sa a konn kòman pou prepare lwil kokoye. Sa k nan men m nan se lwil doliv ekstra vyèj oubyen vyèj ekstra. M ap ajoute sèlman yon kiyè, dakò? Aprè diri a, nou wè m mete amidon. Aprè amidon an, mwen mete lwil kokoye, lwil doliv, ebyen pèmanant natirèl ou a deja prè. Kounye a la, pase li nan cheve w. Kòmanse pase l depi nan rasin nan pou rive nan pwent cheve a. Fè sa 2 fwa nan semèn nan epi retounen vin ban m rezilta w jwenn. Sa son sekrè japonè m pote pou nou la wi. Pa bliye di m ki kote w ap gade videyo a pou m ka kite yon gwo bizou pou nou. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo!